Manje nan depi tan m tande yo di m pa. Chet mesye, yow fanm sa tèlman bèl menn, kisa se chabon manzè ap vann? M wè l ap vann ak manman l. Èvè jan fòm lage manjè jodi a, fòm pran pòz m vin achte oubyen m pa konn. Bonswa lè moun, bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa jenòm. Se chabon m te vann m te mete lekòl. Te Okipe manman w ki moun k ap pale. Okipe. Achte oubyen chita vin chita kivèt yo. Ki kivèt sa? Bon wè chabon rantre anndan w konsa lè Kisa w oblije pale dwòl konsa cheri? Si se achte w vin achte, di w vin achte ou rantre anndan kivèt chabon w ap chita anndan yo. Yon bèl timoun tankou w. Wi yon bèl timoun tankou w menm. Poukisa se chabon sa? Se li m ka vann kite m vann li. Kòman sa? Si m ap vann lès nan lari a, la ap achte nan men m, yo p ap peye m. Cheri, m ap retire w nan bagay chabon sa. Retire m nan bagay chabon an. Ou pa bezwen retire m ladan jenòm, kite m ladan la. Antouka, ban m pou 50 dola kanmenm, m ap fè w vann antanke yon bèl fanm k ap fè efò. Enben pou bay li menm paske se chabon m te vann m te mete lekòl, li p ap lekòl. Manman, manman, souple tande. 100 dan. Gen kòb li genyen. Se w ap retire m nan kò chabon an vre. Se kòb ou te ki fè w di m ba li la. Pou mete dan. Wi, pou mete dan. Dan ou te mete a yo pa te chè a. Kounye a si w vle pou mete dan w ap al peye m pou mete dan yo cheri. Enben, sa n ap fè, m ap fè w mete dan. Konbyen kòb y ap mete dan an? M mete dan deja. Ou mete dan deja? Wi, m mete dan. E si w vle w mete dan. Fè yon ti souri pou m wè. Men m te mèt wi m pa mete yo kounye a. Dan yo lakay an m cheri. Se dan. M pa te vann dan m te mete pitit la lekòl nan, se chabon m te vann m te mete pitit la. Enben, sa n ap fè, èske w ap asèpte ban m fanm nan pou m retire nan sa? Ba w fanm? Si w gen fanm, m ap ba w fanm, men m pa ka ba w fanm. Granmoun nan lontan nou toujou pran pòz nou gen lèspri.